Pati. E jan nou di ke nou anonse nan tit lan, videyo a se ke kote ou pral aprann e mete aksan sou lèt yo. Paske nou konnen klavye yo. Klavye yo vini, yo gen lèt yo, men yo pa gen aksan. Tankou lè w gen sèl i, lè w ekri i ki an miniskil, li parèt avèk aksan. Si w bezwen e avèk aksan egi oubyen aksan grav, sa nou rele aksan fòs lan, yo p ap afiche otomatik. Sa vle di gen plizyè fason pou nou ta fè sa. Ou kapab ale nan insert, epitou ou antre senbòl, tou sa pou antre l. Men se konplike e se anpil travay pou fè pou rive nan nivo sa. E nou konnen bagay yo, e enfòmatik se yon bagay ki laj anpil. Sa vle di gen plizyè lòt fason ke nou kapab fè sa pou antre yon tèks avèk aksan egi oubyen aksan grav, nenpòt tip de aksan san ke ou pa bezwen ale nan insert symbol. Ok, pou nou fè sa, nou pral gade ansanm sou klavye nou talè, e ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e pataje videyo a pou plis moun ka wè l, paske se de bagay ke anpil moun ap chèche konnen e bezwen konnen. Se trè enpòtan. Ok, nou prale wè ansanm kòman sa pral pase sou klavye a. E jan nou te anonse l, e nou sou klavye, e nou sou ekran avèk klavye nou la. E pa egzanp, pou m tape A, si m tape A, A monte otomatik. Ok, kounye a m bezwen A avèk aksan sou tèt li. M pral mete A avèk aksan egi. Pou m gen A avèk aksan egi, m gen pou devwa klike sou kontwòl. Kontwòl plis fonksyon FN, moun ki sou laptop, epitou m ap klike la. Devan Enter a, nou ap jwenn yon ti pwen ki gen siy sa. Li gen yon vigil anba e anlè a gen gimè. Ou klike sou li, yon klik, e aprè ou klike sou A. Li parèt la avèk aksan egi sou tèt li. Kounye a la mwen vle gen E. Pou m gen E, m pral fè menm pwosesis la. Kontwòl, fonksyon FN, m klike sou menm ti pwen sa, paske se li menm ki di m ke, men ti vigil sa nou wè sou tèt, nou wè la, se li menm ki di m ke la m kapab jwenn aksan egi. Se li m pral ajoute sou tèt E a la. Non, ok. La, E m nan monte avèk aksan egi. M gen I. M tape I. I monte konsa. Nou konnen tankou nan lang espanyòl, kòmsi lè w ap ekri, gen I ki gen aksan tou, aksan egi tou sa. Ok, se menm fonksyon F, kontwòl, FN, m klike sou li, m klike sou I. Li monte. Ensi de swit. E m gen A, E, I, n a pou O. Sa se O. Pou O avèk aksan, se kontwòl, FN. O. Ok, m gen O. Ok, nou gen U. Se kont, non, ok, nou gen U. Pou nou gen U avèk aksan, se kontwòl, FN, U. Ok. Sa se pou E avèk aksan egi. Sa se la nou wè lèt yo avèk aksan egi. Kounye a la nou gen pou devwa, se pa mezi aksan egi n ap bezwen. Nou gen pou nou bezwen aksan grav, aksan sikonflèks, e trema, tou sa. Nou pral wè sa yo ansanm. Se pou sa m di nou swiv videyo a nèt, paske tanzantan se de bagay ki plis difisil n ap montre nou, e swiv videyo a plis pou nou kapab wè tout bagay yo youn apre lòt. Pa di ke ou wè sa, epi tou ou ka fè lòt yo. Si w konnen deja, ok, men si w pa konnen, swiv avèk nou pou w kapab rive kote nou vle rive a. Ok, kounye a nou pral wè e lèt yo avèk aksan grav. A, nou gen A. Nou pral gen A avèk aksan grav. N ap fè menm bagay la. Se kontwòl FN. La n ap klike la, sou siy sa. Dezyèm bouton konsa ki sou klavye a. Ou klike sou li, apre sa ou klike sou A. La l monte A avèk aksan grav. Kounye a pou E. La m gen E. E yon ti enfòmasyon anplis. Rezon ki fè nou wè lèt yo parèt an majiskil, sa pa vle di ke se yo pa ka parèt an miniskil. Se paske mwen m aktive caps lock sou laptop mwen. M aktive caps lock pou fè lèt yo parèt an majiskil pou ke nou kapab wè pi byen. Men si m dezaktive l, lè n bezwen wè E avèk aksan grav la, n ap fè kontwòl FN. Klike sou fonksyon sa, apre sa nou klike sou E. Wè nou wè la, li parèt an miniskil. Sa vle di se pa maji. Kounye a la nou bezwen I avèk kontwòl I. I a parèt avèk aksan grav sou tèt li. O. Pa egzanp, lè n ap ekri kreyòl, se mo nou itilize anpil. Ò, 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 ò. Pafwa, lè nou ekri tèks la, nou kòmsi kreyòl nou an pa gen sans, li pa gen valè, paske nou pa met aksan yo. Oubyen fò w ale nan korije, korije. Poutan ou kapab ekri san tout bagay sa yo. Se jis fè kontwòl FN, ou klike sou li, epi tou ou ajoute O a. Fè O. Ok, se konsa, se pou tout lòt yo, tankou ou, e, O, U, ok, pou ajoute. E men la, sa nou wè, nou jis fè kontwòl FN, nou ajoute sa, nou ajoute lèt la, li parèt. Men, kounye a, èske si m bezwen I trema, e A, E trema, tou sa, èske se menm fonksyon sa a m pral fè? Wi, m ap fè fonksyon sa a, men m ap ajoute de bagay toujou pou yo kapab parèt. Ok. La nou pral wè, n ap kòmanse avèk trema yo. E lè n ap gade sou klavye nou an, nou wè ti siy sa, nou wè ti siy sa, sa vle di, nou wè li fèt konsa, sa vle di aksan egi. Nou wè sa fèt konsa, nou di se aksan grav. Ok. E trema, kote m pral jwenn li e kòman m ap jwenn li? Trema kisa li ye? Trema se siy sa nou pral itilize. De pwen sa. Men la nou wè lòt yo, yo anba. Sa vle di bouton an gen de siy sou li. Bouton an gen de siy sou li, men ti pwen sa li anba. Men la nou wè de pwen sa nou pral itilize pou trema li anlè. Kòman nou pral fè l pou li kapab reyaji sou lèt yo? Ok. M aktive caps lock mwen pou l ka parèt an majiskil. Nou gen A. M vle A avèk trema. Kisa m pral fè? M gen pou m fè menm fonksyon, kontwòl FN plis shift. Plis m klike sou ti pwen sa, sa t gen de pwen avèk pwen vigil la, m klike sou li, apre sa m ajoute A. Li parèt A trema. Poukisa nou fè kontwòl FN plis shift? Shift la endike nou anwo. Sa vle di ke la nou gen de pwen sa, de pwen sa vle di se anlè li ye. Sa vle di pou nou jwenn li, pou nou arive ladan, fòk nou fè shift ki pou di m ke m monte anlè pou m kapab jwenn de pwen sa ki reyaji sou A. Pou m gen E trema, se kontwòl FN shift, m klike sou li, epi tou m ajoute E, E trema, I trema, kontwòl FN shift, m la I, ajoute. Ok, se sa nou ap wè, se sa nou wè la. Ok, kounye a la mwen bezwen, apre trema, aksan sikonflèks. Aksan sikonflèks, kisa m pral itilize pou m jwenn aksan sikonflèks? E nou gen, nou ap kòmanse menm jan nou te fè pou lòt yo avèk A. Sa nou pral itilize, se siy sa nou pral itilize ki sou chif 6 sou klavye a. Pou jwenn li, menm jan m te di nou talè a, nou wè la li anlè. Sa vle di pou jwenn li, ou gen pou devwa monte anlè. Kòman ou pral monte? Se avèk shift. Ou gen pou fè kontwòl FN shift, ou klike sou 6 la, plis ou klike sou A. A a parèt avèk aksan sikonflèks la. E, kontwòl FN shift E. Kontwòl FN shift, m klike sou aksan sikonflèks, 6 la ki gen aksan sikonflèks la plis E. Ok, li ajoute. Ainsi de suite, e pou I, tou sa. Ok, nou jwenn aksan sikonflèks. Kounye a la, mwen vle itilize Ñ. Nan espanyòl la, N ki gen ti bagay sou li an. Pou genyen l, se prèske menm fonksyon an. Men la, men li, men Ñ an la. Sou menm bouton nou te itilize pou nou te kapab fè, pou nou te kapab fè aksan grav la. Se menm fonksyon an, men la li di m li anlè. Pou m al anlè, menm jan m te di nou an, se kontwòl FN Shift, m klike sou li, e apre, m klike sou N nan. Li parèt la. Ok. Ok, e jan nou wè la men yo, jan nou fè yo afiche san pwoblèm, san ke nou pa ale nan insert, tout sa, pou nou ajoute yo. Sa vle di, avèk klavye a, nou jis fè tout aksan yo parèt. E menm jan m te di, videyo sa m pa fè l pou fè, m pa fè l kòmsi pou bagay, men m fè videyo sa, se pou kòmsi ede nou lè n ap ekri, paske se yon bagay ki trè enpòtan, aksan yo, paske aksan yo, se yo menm ki ka fè w konnen kisa w di egzakteman. Paske ni nan kreyòl, fransè, tout lang gen sèl, m kwè, e tankou fransè, espanyòl, kreyòl, yo gen aksan, se lèt, se bagay ki trè enpòtan nan lang sa yo, ki pou di w kisa w di egzakteman. Ok. E, ok. E, jan nou fè l la, sa se pou nou fè l, nou fè sa, se pou moun ki gen laptop. E si ou gen yon PC ki gen yon klavye konsa? Pou yon PC ki gen yon klavye konsa, lè n ap gade la, nou pa wè fonksyon FN nan. Kisa w pral fè menm pou w fè li afiche? Pou w fè li sou PC a, ou gen pou devwa itilize fonksyon sa. Ok. W ap itilize fonksyon, klavye sa pa monte sou laptop la. Ok, se menm jan, ou menm ki gen PC, ou kapab itilize fonksyon sa, paske li pa gen FN nan. Klavye sa yo pa gen FN nan. Ou pral itilize kontwòl. Kontwòl, la, nan plas FN, w ap klike sou drapo de Windows. Epi tou, A, sa m seleksyone. E kontwòl, drapo de Windows, sa m bezwen A avèk aksan. M klike la, epi m klike sou A. L ap monte egzakteman. Sa vle di, menm jan m te fè kontwòl FN nan, si ou pa gen FN, pa enkyete w, ou kapab itilize drapo de Windows pou tout, menm jan w te fè pou lòt yo. Kontwòl, drapo de Windows, I. Ah non. Kontwòl, drapo de Windows, aksan, I. Menm jan m ka fè l pou tout lòt yo, pou w kapab fè aksan yo parèt san anpil tèt chaje. Ok, e se sa videyo a. Men nou prale fè yon lòt videyo aprè videyo sa, ki pral plis enpòtan e pi move toujou. Kisa li pral ye? Se kòman ou kapab itilize laptop ou san sa yo rele souri a. Ou pral ka fè tout bagay sa yo, ouvri laptop ou, antre ladan, san souri. Men pou sa fèt, fò ke chèn nan pase avèk plis abòne. Sa vle di, ou menm ki ap gad videyo a pou premye fwa, ou gen pou devwa abòne. Envite lòt moun abòne pou kapab jwenn plis videyo, pi gwo videyo ki pou ede w. Paske nou pral fè pou kòman ou ka itilize laptop ou, oubyen nenpòt òdinatè ou genyen an ki pa gen sa yo rele souri a, oubyen souri l pa bon, pou kapab fonksyone, pou pa nan tèt chaje, ou ka fonksyone sou li san okenn pwoblèm. E pou fè sa, jan m di nou an, abòne avèk chèn nan Lens Palmier a, epi tou pataje l, mande zanmi w abòne. Wi, videyo sa, si li fè w plezi, kite yon like pou nou, epi tou, kòmante, di nou kisa nou panse de videyo a, e kisa nou ta renmen plis, nou la pou nou ede nou. E mèsi ankò, mèsi, mèsi, mèsi. Tout moun ki abòne, ki ap soufri lontan, paske nou gen kèk jou nou pa t lage videyo, men fòk sa te fèt, fòk nou panse, fòk nou reflechi pou nou fè yon bagay, kòmsi se pa wè nou wè nou fè tou, men yon bagay kòmsi nou konnen k ap itil nou. Se pou sa ke nou te pran di tan pou nou rive avèk videyo sa jodi a. Jan m di nou an, abòne, n ap kwaze nan yon lòt videyo trè pwochènman, men se avèk ou menm, si ou abòne, si ou envite moun abòne, nou pral avèk videyo sa. Mèsi, tchaw!